Shit, mesye. Depi dat nan zòn nan, m gade yon ti fi nan la. Wè, jodi a la, pòt fi k ap pase fò m poze mwen. Oh. Shit, sa twò fre la jodi a la. Shit, Katouna la, oh! Pral met tòk sou li nan zen. Mwen menm mesye. Mwen se Chichi Boy. M se Sophie. Se sa fè lontan m nan zòn nan, m pa janm ka jwenn yon bèl timoun. So, pou mwen, m mèt di w an jeneral, m se yon gran pa. So, m gen anpil bagay, m mèt di w, pi, m mèt di w, m ezite an Ayiti, m mèt se pou papa m cheri. Oh, serye? Kòman w ezite an Ayiti pou papa w? Sa m pa ka fè, m ezite wi. Non, jis m pa di sa, ou pa ka di m kòmsi m ezite an Ayiti pou papa w, kisa papa w ye? Moun yo lwe yo lwe mezanmi pou papa m, nan lwe yo ye. Ou serye? Wè. Hey! Ay pa chichi boy. Ou serye? Misye ba w tout verite? Èske l bay tout verite, bòs la? Ki verite? Non, èske l bay tout verite? M bay tout mwen. Èske e vre? Wè, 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 li te wè, bon dènye verite m ba, m di w se papa mwen. Oh, shit! Kolòn nou se vre! E ba, e ba, non, e ba tès sa ou t al fè a? E ba tès sida yo. Sa k pase? Sida? Pozitif oubyen negatif? Hein? Ah, chichi ban mwen, ou ta bay verite mwen. Oh, ah, mwen menm. Ah, ou twò fake mwen. Oh, chichi pa okipe misye. Ah.